YouTube, kòman nou ye, kòman nou ye? Se Ney Fanm Okap ki tounen yon lòt fwa lakay ou. Mwen vin pataje kèk ti ide sou vi pèsonèl mwen ke m pa ta sipoze pataje. Men kòm nou se yon fanmi, mwen chwazi pataje l avèk nou. Ok, istwa a se ki sa li ye? Se ke timoun, mwen fè bagay ak mennaj mwen premye fwa mwen rankontre l. Eske nou tande? M fè bagay ak mennaj mwen premye fwa m rankontre l. M pa konnen m konn gen moun ki pral jije m, gen moun ki pral pale men timoun sa te fèt, mwen oblije pataje l avèk nou paske sou chanèl mwen an mwen pa gen sekrè. Tout sa mwen fè, mwen pataje l avèk nou. But ou menm ki poko gade lòt videyo mwen yo, Si ou anvi gade yo, abone chanèl la, ale sou chanèl la wap wè ansyen videyo mwen yo, mwen gen resèt ke mwen pataje deja, bèl resèt bagay ki enpòtan sitou mwen pataje resèt pou gason yo, moun ki bezwen gen gwo gigit mwen pataje pou nou, mwen fè resèt pou nou deja, mwen swete ou al gade yo ou pap regrèt. Sa m vin di nou jodi a se ke mwen fè bagay ak mennaj mwen premye fwa mwen rankontre l. Èske se bouzen? Èske se lanmou? Ebyen, tann m pral rakonte nou. Kòman anpil moun depi yo rankontre yon gason, yo toujou ap di bon mwen menm m poko ap fè sèks avè l paske mwen rekonèt li premye fwa, li pral di m sesi, li pral di m sela. Ebyen ou konnen gen gason, lè l fenk rankontre w, li fòse w bagay ou pa fè l soufri, sa vin rann li plis renmen w paske li gentan wè l pap gen pwoblèm pou l fè lanmou, li pa pral kriye pou l fè lanmou, li gentan wè ou se fanm li an sa. Konsa tou w ap jwenn gason ki pa eklere, depi ou nan fè sèks avè yo lè w fenk rankontre yo, bon yo tou di bon ou pa ka fè madanm kay yo, se lè ou fè yo soufri 1 an, 2 zan, se lè sa yo kontan. Ebyen timoun men kòman sa te ye, ka pa m lan te vrèman diferan de sa m sot di nou la. Kijan sa te ye, nou te renmen nan telefòn. Nou renmen, nou fè yon pakèt tan. Fin imajine, lè w gen yon mennaj nan telefòn, li poko rekonèt ou, l ap gade ti foto, bèl ti foto seksi, ney fanm okap. Lè m di w seksi, e pa foto kilòt bay devan bay nou pa konnen non. Sa vle di l ap gade bèl ti fanm sa, li pral rankontre l. Imajine nou tout bagay ki gentan pale sou telefòn, tout bagay ki gentan planifye, yon pakèt tan ap pale chak jou, len ap pale a lòt, kijan ou ye, bagay sa yo, èske ou manje. M pap kache di nou timoun mwen te gentan fin damou. M fin damou nèg sa, nèg sa fin damou. Anwe, m ka di nou, sou 6 mwa. Nou fè 6 mwa ap pale, pale nan telefòn chak jou, mwen reponn. Wi timoun, imajine nou kòman bagay sa pral kòmanse, nou gentan fin damou, tout bagay fin planifye, m di nou deja, sa te gentan gen 6 mwa depi nou t ap pale, sa vle di nou renmen. Nou renmen, m apresye l de vizaj, paske lè w rankontre yon moun, pa egzanp pa telefòn oubyen sou entènèt, m pap di kote m te rankontre l, e se imaj moun nan avèk sa ke l di w yo ki pral fè ke ou apresye l, epi nou swadizan vin kreye yon relasyon jiskaske nou rankontre. Ebyen mwen, mwen te gentan trè apresye l, li menm tou li te gentan trè apresye m pa rapò a jan l te pale avè m. Imajine nou timoun jou rankont sa kisa k pral fèt. Dife? M pa konnen. Timoun jou rankont lan nou planifye tout bagay, nou di fòk nou wè. Epi mwen menm, m pa sonje jou sa non. Ban mwen. M pa sonje ki jou, swa yon samdi oubyen yon vandredi, epi nou planifye pou nou rankontre. Epi jou nou rankontre a, m poko, m fenk wè l, ou konnen m te gentan fin damou. Timoun gentan, m annik wè l epi sanm mache. Sanm mache, epi li menm tou sanl mache, ou konn gason, li p ap kouri di w sa britsoukou, n ap pale, sa vle di, se, m pa t vle di l anyen, men m te gentan sou sa. Menm lè l pa t di m ann fè l, reyaksyon m te ka vin fè, li te mande m fè l, paske nou te gentan abitye, sa vle di menm nan telefòn, li konn ap fè m anvi bagay sa. Imajine w lè m vin rankontre moun sa, ki reyaksyon m, e pa mwen menm, ki reyaksyon kè m pral fè, paske mwen menm se ak tout kè m, tout sa l te konn di m yo, sa vle di yo te ret nan lespri m, ke jou m rankontre l bagay sa yo. Lè m vin rankontre l, tankou m te ka di nou timoun, se yon anj ki soti nan syèl. Paske bagay sa te gentan gen twòp tan ap planifye timoun. M pa t ka tann ankò, m pa t ka tann jou rankont sa. Ebyen timoun, jou rankont sa, se te dife k te gen, se te kay ki te kraze, se te kabann ki te kraze, pa gen moun ki te ka kenbe nou jou sa. Ebyen timoun, depi jou sa, jiska prezan m ap pale avè w la, se nèg sa ki nan vi m. Se sa m te vin rakonte nou aswè a, mwen p ap rete timoun, mwen swete w te enjoy ti story a. Se yon istwa vrè de Ney Haiti. Mwen swete w te enjoy ti videyo a. Pa bliye abone chanèl la, kòmante, pataje videyo a, envite zanmi w ak fanmi pou abone a chanèl la pou nou ka grandi fanmiy lan. Ciao!